N ap remèsye tout moun ki te sipòte evènman an, One Night Only. Wendy Live 23 out, nou se yon nouvo konpayi ki gen gwo vizyon. N ap mande pou nou pran yon ti pasyans pandan n ap travay pou nou vin pi gran. Se te yon plezi pou nou te kolabore ak Wendy e n ap remèsye l paske li te fè nou konfyans pou li te fè wout la avèk nou nan premye live li aprè poz li a. Nou eskize nou devan gran piblik la pou tout difikilte ke nou te jwenn pou monte sou website la ak moun ki pa gen chans wè live la. N ap di pou sa pa rive yon lòt fwa. N ap travay di pou sa pa rive yon lòt fwa. Mèsi pou konpreyansyon nou ak pasyans nou ankò. N ap remèsye Wendy ki te chwazi fè eksperyans sa avèk nou. Ret branche pou plis enfòmasyon. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou deja wè nan tit la, mwen vin pale nou de live Wendy te fè yè swa, ki te 23 out 2020 an. Kote ke gen anpil repwòch, gen moun ki di yo peye kòb yo, ke yo pa t ka monte sou sit lan pou yo te gade live la, e gen moun tou ki di ke yo te arive e jwenn live lan, men yo pa t satisfè ansanm avèk pèfòmans Wendy li menm li te bay nan live la yè swa. Gen anpil pale anpil ki ap fèt sou tout rezo sosyo yo, gen anpil moun ki ap pale de byen ou de mal de live Wendy an. Mwen menm mwen te wè li yon jan nesesè pou m pote kèk enfòmasyon pou nou, kote ke mwen pral mete yo nan screen telefòn ou oubyen sou televizyon kote w ap gade videyo sa ke w ap kapab wè, e m ap pataje tout moun ki te ap pale an favè de Wendy ou an mal de Wendy. Kote ke ou menm tou w ap kapab kòmante anba videyo sa. Pa bliye ban m yon like, m ap di mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke nou pa abòne, e mèsi avèk ou menm ki toujou pataje chak grenn videyo ke mwen poste sou YouTube. San pli tarde, m ap antre touswit nan videyo a. Rete branche pou plis enfòmasyon pou pa pèdi youn nan sa ke mwen menm mwen pral mete la pou ka wè tout bagay avèk je pa ou. Ok? N ap wè touswit. Yon mwa edmi n ap fè piblisite pou live sa. Mwen te panse se fanatik Wendy yo ki ta pral vin remèsye platfòm nan pou sèvis li ba yo. Apa se li ki ap mande eskiz, nou gen pwoblèm. Ayisyen enbesil, nou pa ka fè yon bon rekò kolektif depoze yon plent pou yo remèt nou kòb nou? Ekwè yo te gen mwa pou te travay pou akomode plis ke 5 milyon moun, sa se moun ki ap fè repwòch yo de live Wendy an, ok? Men Wendy pa gen anyen a revwa de sa paske sit lan se pa t pou Wendy li te ye. Mwen panse ke se yon kòb yo te ap fè, yo te achte live la. Wendy pa t menm jwe live vrèman vre, se te live la yo te fè ak Wendy davans, epi tou yo reposte li sou sit lan, se sa mwen menm mwen panse. Mwen te gentan wè taktik sa ou anplwaye pou te pran kòb moun yo ak sit sa, mèsi pou 5 dola m nan ou pran mal la. Sa m pa wè anyen ok Jezi wè kou a. The Plug Network m pa konnen jan l pwononse a, poko di anyen la, li poko bay lòt dat kote Wendy ap live gratis la. Nou estomake twòp, Jezi Kris ap vini, al di Wendy pa tounen. Moun 5 dola, 500 goud yo, bonjou. Hey, gen bagay. Sa vle di jan nou ka wè la moun yo peye, men yo pa ka, yo pa t wè live lan vrèman. Sa vle di kòb sa se yon kòb ki pase nan gagòt oubyen yo fè atis la kado l kòm se fanatik Wendy yo ye. Mwen menm tou m son fanatik Wendy. M pap ba nou manti men m pat peye live lan ok men moun sa yo ki te peye a yo pat arive gade live la vre sa vle di se yon kòb yo pèdi oubyen yo fè atis yo atis la kado sa pa anyen si w fè yon atis kado 5 dola ameriken ok men si w peye ou sipoze jwenn sèvis nan tout kondisyon sa se si si w peye pou yon sipoze jwenn sèvis la nòmalman paske ou peye. Moun sa fè konnen ke nou soumoun twòp, nou pat wè sak te rive nou nan bal Klass la, si nou kontinye fè egare nou, sa se nan bouda nou. Mwen te di nou tann nan demen, nap gade live lan, nou te twò cho, nou te cho twòp, mwen se fanatik Wendy m pat ye. M pa konn sa l vle di a. Mwen se fanatik Wendy, m pat ye. Ok. So, sa vle di se pat fanatik Wendy li pat ye ki fè li pa peye pou l gade live la. Li te di yo ret tann, se twò cho, yo te twò cho ki fè yo pat ka tann nan demen si Dye vle. Ok. Men gen moun ki renmen kòmsi lè yo wè bagay la se pa moun k ap vin di yo oubyen se pa yon ti mòso yo pral jwenn ladann, yo vle kòmsi pou yo te swiv live la antyèman pou yo pa t rate anyen ladann paske sa se vrè fanatik fidèl Wendy e pa bliye Wendy gen yon pakèt moun dèyè l ki ap swiv li e mwen ka di sa erè a pa soti 100% nan Wendy, erè a pito soti sou sit nan moun ki t ap òganize live yo ok. Kote chinwa yo, genlè se kongolè ki la jodi a. Di nèg sa yo mèsi pou mwen, di yo si se pa si yo pa sanwont menm jan ak Jovenel piga yo tounen nan bagay sa a ankò. Bann mafya, fòk live la refèt sou Facebook. Mezanmi sispann pale mal, se responsab de Plug Network yo ki mal jere bagay yo paske m konprann jan yo te anvi fè bagay la men yo te mal jere sa. Mwen te ka di se yon Wendy de Plug Network live show oubyen yon documentary. M pa konnen espesyal, jan nou ka pwononse l lan, dokimantè espesyal. Wendy dwe vin bay yon live gratis an retou bro. Sinon nou pap tande nèg sa yo. Pa leve yon maten pran sizo pou fè rad pou mete san w pa konnen bòs Jera gen 15 ans lap fè sa ok sa se opinyon moun yo. Ke Wendy ta sipoze vin fè yon live gratis. Men jan m te di nou an, jan moun sa fèk sot di a la, sa se pa yon live ke li te ye. Li plis sanble avèk yon dokimantè oubyen yon show live. Ok, se yon live ke ki te anrejistre deja epi yo just vini pou yo te lage l live sou sit lan. Se konsa mwen menm, mwen panse ke li te ye deja. Guy Wewe m panse ou menm fòk ou ta mande kisa yap fè ak ti malere ki chèche kotize 500 goud sa ki pa wè live la avan ou poste nòt sa nèg yo bay la. Tèlman nou konsyans dat nap telechaje mizik atis la san nou pa fout peyel nou gentan ap vin jape pou 500 goud bann sanwont. Si se te twòp foul ak moun malgre se te 5 dola US, pa gen kote pou yo te pran moun ankò. Yo te gen plis ke 300 000 moun ki te gentan peye ak 5 dola ameriken. Se pou Wendyy fè li 20 dola US pwochen fwa a pou ka gen mwens moun, Wendyy gen twòp fanatik fou pou li. N ap toujou mache tèt atè. Ki site kite foul moun nan pifò ayisyen enbesil. Kote sit ki te gen foul moun nan se sa moun nan te vle di. M pa konprann kreyòl moun sa yo, anfen. Antouka, se sa yo, moun yo t ap diskite anba pòs kote ke Guy Wewe li menm li te vin reposte an. Moun yo fè konnen ke yo pa t gad live la e yo peye fòk yo remèt yo lajan yo. Gen plis moun ki ap di pou yo remèt lajan yo, gen plis moun ki pale de sa, de lajan ke yo peye pou granmesi a, olye gen moun ki kritike live lan. Gen moun ki kritike live la ki di Wendyy pa t bay yon bèl pèfòmans, men mwen menm pou mwen menm Wendyy te fè l mye ke sa paske nou konnen li soti anba yon maladi, se pa kòmsi li gen anpil enèji pou l te fè sa li fè a. Donk si Wendyy pa t yon moun ki te gen fòs ansanm avèk kouraj, li pa t ap menm ka vini vin fè live aprè tout sa k sot pase yo. Pou mwen menm li te vrèman bay yon bèl pèfòmans paske m te wè yon ti bout live sou Instagram. Ok, men pou moun ki ap mande lajan yo mezanmi, kòman yo pral fè remèt nou lajan? Paske gen moun ki pral di ke yo te peye, kòm tou si nou te anrejistre, m pa konnen kòman sit lan fonksyone, petèt yo te gen dwa pran nimewo telefòn nou oubyen non nou konplè bagay sa yo. Si toutfwa se ta konsa ok, nou kapab, yo kapab remèt kòb, men si se pa konsa bagay la te fèt, m panse gen moun ki pa t menm peye live la ki pral di ke yo te peye pou yo remèt yo kòb tou. Moun sa di konsa, fè live san prezans moun pa fasil non, se kounya na bay Fantom respè l, bann engra, Wendyy pa kenn malad, piblik li pa jwenn. Oh! Ou di yon bagay, ou di yon gwo bagay la wi. Yo pap admèt yo pa wè Wendyy se yon moun timid menm jan ak Shassy li ye, si yo pa jwenn piblik mizik yo pap fè sans. Se konsa fanatik yo, sa se moun ki tap reyaji ki ta di konsa ke Wendyy pat vrèman bay yon bèl pèfòmans, Wendyy pat byen jwe, e genyen ki di konsa ke se paske Wendyy pat jwenn piblik ki anfas li ki fè li te yon ti jan frèt, ki fè ke li pat bay pèfòmans lan pi byen ke sa. Yon pakèt bagay yo tap pale, jan nou ka wè nan kòmantè yo m poste pou nou yo. Nou menm nou ka kite kòmantè pa nou anba videyo a pou nou di kisa nou te panse de live lan. Moun ki te gentan gen chans wè live la, si toutfwa ou pat gentan jwenn chans pou te wè live la tou, m swete ke Nou te fè yon jès, ok, paske se atis la nou t ap sipòte, nou te gentan peye, ok. Se vre nou peye pou nou te jwenn sèvis lan, men si nou pa jwenn li, m pa kwè ke moun sa yo pral remèt nou kòb nou te bay la, ok. Mwen menm se konsa mwen panse l, m pa konnen. Si petèt, si toutfwa tou yo ta gen posiblite pou yo remèt lajan tou, e m panse sa vrèman difisil. Se trè byen. Ok, se la m ap kite nou ak videyo a. M pa vle fè videyo a twò long pou nou ka enjoy ti videyo sa. M gen kèk tan m pa poste pou nou. Akoz ke m pa gen tèlman tan pou m fè videyo, men m pwomèt nou li mèt se 3 videyo pa semèn n ap jwenn nan men m. Se la m ap kite nou avèk videyo a. M swete nou kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like sou videyo sa pou mwen. Epi tou pataje chanèl la pou nou ka grandi ansanm. Kite yon kòmantè epi n ap wè nan yon lòt videyo. Se te zanmi pa w. Carolose ki te ansanm avèk nou nan videyo sa, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!